Selon enfòmasyon bandi sa yo pataje, yo fè konnen yo te soti nan Vilaj de Dye e yo te ale nan sid peyi a pou yo te ale fè yon zak e yo te rive retire lavi 2 sitwayen. Mesye oo! Bandi isit gen estrateji mesye. Nèg yo pran zam, yo fin touye moun yo, yo pran kòb yo fin pran sou moun yo, yo mete l nan yon galon. Kòmsi se gaz yo pral achte, kòm ou konnen gon rate gaz, pou yo detounen atansyon lapolis. Erezman, lapolis te vijilan, yo kenbe mesye yo. E yo fè konnen ke yo soti anndan Vilaj de Dye, y al touye moun sa yo jis nan sid peyi Dayiti. Hum! Lapolis fache la a! Met pye yo atè, sezi machin, moto, pa gen moun ki epanye. On lòt bò, lapolis pwofite la a plase mo l sou akizasyon ke yo ta genyen sou do yo kòm kwa yo ta al touye atis sa yo ki t ap filme, ki t ap choute videyo sa a nan ravin Pentad. Èske lapolis te genyen bon enfòmasyon? Èske yo twonpe yo? Ralonchèz, tout detay ki gen rapò ak dosye sa yo, se kounye a anndan emisyon sa a. Gwo bonjou, gwo bonswa, pa janm bliye non mwen rele Wisly Jean n ap kwaze pou yon lòt sòti ke Dye beni Ayiti. Rive pwosede avèk arestasyon 1250 endividi pou association de malfaiteurs, vòl, vyòl, détention illégale d'armes. Nan pami moun ki arete yo, gen 4 ki arete pou kidnaping. N ap fè nou konnen, pou koulye a, non moun sa yo ak ki dosye kidnaping yo te enplike, lapolis chwazi poko pale de sa, pou byen ankèt la. Genyen 26 zam ki rive sezi. Genyen 21 vwati ki rive sezi, 3 kamyon, 54 motosiklèt. N ap soulinye, motosiklèt sa yo gen anpil se motosiklèt yo vòlè nan men lòt moun e yo distribiye l bay lòt jenn gason ki pou fè taksi e ki pral sèvi antèn pou bandi. E gen plizyè bandi ki rive stope. Kèlke entèvansyon lapolis rive reyalize nan Jeremi, se nan kad operasyon mache pran yo a. Nan Jeremi, gen operasyon ki te mennen, kote lapolis rive sezi yon fizi daso M16 avèk yon 38 nan men bandi, gen 6 pami yo ki te rive stope. Nan dat ki te 17 pou rive 20 septanm, lapolis fè plizyè entèvansyon nan Kwadèboukè, kote te gen plizyè echanj ant lapolis e plizyè bandi. Lapolis rive sezi yon kamyon ke bandi yo t ap itilize anndan mache Taba. Yon pikòp ke plizyè bandi te abò li te kouri kite pandan yo t ap echanje avèk lapolis. Yo kouri kite youn nan machin yo te abò li. PNH te gen yon polisye ki blese malerezman nan operasyon sa. Gen plizyè bandi ki te stope. N ap enfòme, gen 35 motosiklèt ki te rive sezi, gen 75 moun ki entèpele. Gen nan pami yo, lapolis te gen enfòmasyon sou yo deja. E lapolis ap rive travay sou rès yo pou l konn ki moun yo ye. E nou menm, nou pral gen pou n enfòme de ki moun yo te jwenn pami yo. Nan sid peyi a, lapolis rive pwosede avèk arestasyon 3 bandi. Selon enfòmasyon bandi sa yo pataje, yo fè konnen yo te soti nan Vilaj de Dye e yo te ale nan sid peyi a pou yo te ale fè yon zak. E yo te rive retire lavi 2 sitwayen, ki se te Périclès Claude e Roseline Pierre. Yo te rantre kay endividi sa yo, yo retire lavi yo. Moun sa yo ki t al fè zak sa a, se Chenet Destiné, 29 an, Ronaldo Jusma, 22 zan, e Paul Guès Forestal, 40 lane. Lapolis te enfòme e lapolis li menm te double l vijilans e li te chèche moun sa yo toupatou, nan kamyonèt, abò taksi, abò moto, tout moun ki t ap pase li te chèche yo e l te rive mete men sou 3 endividi sa yo. Yo menm, yo te pote zam, yo te fin fè zak sa a nan yon gwo galon jòn, tankou tout moun ki pral achte gaz, e se nan galon sa a yo te pote zam nan. E pèsòn moun pa t ap rive konprann anndan galon sa a te ka gen zam pou yo pote. E yo te jwenn lòt bagay tou anndan galon sa a, tankou chèn, telefòn e lajan ke yo te pran kote yo t ale a, ki te andedan galon sa. Rive jwenn nou. Lapolis, pandan l ap fè patwouy, te gen yon patwouy ki te twouve l nan zòn Lali. Gen plizyè sitwayen ki t ale jwenn polisye sa yo ki te nan patwouy, ki enfòme yo gen plizyè jenn gason ki avèk zam nan men yo nan ri Alexis, yon zòn ki rele Ravin Pentad. Lapolis li menm te fè dilijans, li rive sou lye a. Lè li rive, li jwenn efektivman te genyen nèg ki gen zam nan men yo. Pandan l ap apwoche tou, li tande detonasyon. L oblije mande ranfò. Te gen lòt ranfò ki rive al jwenn polisye sa yo. E te gen lòt detonasyon yo te rive tande. Lè yo apwoche avèk ranfò ki rive jwenn yo, yo oblije te tire sou moun yo te wè ki gen zam nan men yo. E lè yo te fini, yo te rele jij de pè. Konsta te fèt. E yo, aprè konsta, yo jwenn zam sa yo te nan men moun sa yo. Se yon ankèt ki ka detèmine si se te bon oubyen move zam. Men lapolis li menm, pandan li te pral fè entèvansyon an, li pa ta ka detèmine si se te bon ou se move zam. Dakò. Twazyèm e dènyè kesyon. E n ap di bonswa, non pa m se Oriol Jacquelin, m ap travay pou radyo RCH 2000. E kesyon pa m nan, e madam, e pa rapò avèk ensekirite a nou konnen k ap fè la laraj nan tout kwen nan peyi a, kòman lapolis li menm li konte e kontwole oswa ede timoun ki nan e kote ki vrèman entouchab yo ale lekòl pa rapò avèk ouvèti lekòl la? Kòman lapolis ka ede moun sa yo oswa ede paran sa yo ki pa ka deplase al anfème kay lòt kote, ki nan geto yo, ki nan kote ki pi danje yo, ede paran sa yo voye timoun yo lekòl? Mèsi. Mèsi. Kad operasyon mache pran yo, se poutèt sa lapolis ouvè yon operasyon mache pran yo. Nou menm popilasyon an, ede lapolis jwenn plis enfòmasyon. E nou genyen polis woutyè, nou gen Edupol, nou gen tout lapolis la ki met ansanm ki pou ede paran yo, elèv yo, reprann chemen lekòl. E nou menm, moun ki gen mikwo nan men yo, ede lapolis pale. Ede nou pale pou nou di non, sa a pa ka kontinye nan peyi a. La, rimè a fè kwè ke gen 2 polisye ke yo ta va kidnape. Èske ou kapab konfime zak kidnaping sa pou nou, menm si nou pa kab mande w antre nan detay kesyon de strateji san ou pase, san ne, san m pa pase w les mots qu'il faut pour répondre, évidemment. Merci beaucoup. Jan nou te di lè n ap kòmanse a, gen dosye kidnaping yo, nou chwazi pa p rantre nan detay ladan yo. E nou menm, lapolis, lè nou fin travay sou dosye, tout dosye kidnaping, lapolis ap vin la pou pote an detay chak dosye lè yo tèmine ban nou.